Hello, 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 kòman nou ye, kòman nou ye? Se Rosalina ki antre nan kay la jodi a. Videyo pou jodi a, timoun, li pa twò long, men m pale nou ki avantaj ak dezavantaj ki genyen nan konfinman e apre 9 mwa, kisa nou atann. Ki avantaj ki genyen, timoun? Avantaj la, se ke nou pa t gen tan pou madanm, madanm pa t gen tan pou mari, pitit, timoun yo menm, nou pa t gen tan pou yo. Sèlman le maten nou wè nou kouri voye yo lekòl, nou la pou nou wè yo jis nan aswè ankò, nou pa t janm gen tan pou yo. Se avantaj sa ki genyen nan konfinman, kounye a nou chita, nou manje ansanm, n ap bay blag ansanm. Dezavantaj la timoun, se ke nou nan kay la, n ap manje anpil, nou p ap travay, pou depi w p ap travay, ou fè tout tan w nan kay la, w ap manje. N ap manje, n ap boule kouran, n ap boule, n ap gaspiye dlo, bil yo vin ogmante, epi nou p ap travay. Lè bil yo vini, fò n al peye yo, nou pa ka kite yo pou nou pa peye yo. Lè nou vin manje plis tanzantan, pa gen sa, fòk nou achte l, pa gen sa, fòk nou achte l. Kounye a la, se sa, se dezavantaj sa ki genyen nan konfinman. Kisa nou ap atann apre 9 mwa? Apre 9 mwa, n ap atann pral gen bebe, paske moun ki pa t gen tan yo, nou vin gen tan. Pral gen bebe, pral gen anpil bebe nan peyi a, nan mond lan, paske tout moun vin gen tan pou moun yo, pou fanmi yo, mennaj yo, sof moun ki te fiyanse, moun sa yo, chak moun lakay paran yo, l ap yon ti jan difisil pou moun sa yo rankontre. Ebyen, se tout sa mwen te pote pou nou, pou m te ka montre nou ki avantaj ki genyen nan konfinman e ki dezavantaj ki genyen, e avèk tou apre 9 mwa a kisa n ap atann. Pa bliye abòne ak chanèl la timoun, bay videyo a yon like, pataje l ak fanmi w, zanmi w. Ke Bondye beni nou, mwen renmen nou anpil. Bye bye.